M konn Michi, m konn Michi nan foto. Nou live wi. Pa di nenpòt bagay. Daddy chéri. Nou gen moun k ap gade nou la. Fini. Ou di m la. Jan w tande a manmi. Salut le peuple! 5 moun so far ap gade nou la. Se Mackenson pou ta ye pou nan mitan 2 manman. Mwen gen manman. Mwen gen manman Monvi mwen la ki sou lamen dwat mwen. Epi m gen manman natirèl mwen la ki sou lamen goch mwen. K ap fè. Mackenson sou fon nèg pè. K ap fè manje pou mwen. Imajine w. Mwen, se kòmsi mwen, je suis un prince qui vive à Port-au-Prince. Je vis dans mon palais. E ki vle di, tu vois, my mother cooking for me right here. On lòt manman ankò ap fè manje pou mwen la. So, mwen sèlman konsa. Bon, e zanmi m yo, sa fè lontan ke m pa tande nou, m fè yon ti pase la pou m salye nou, pou m di nou kòman nou ye, kòman nou ap bouje nan moman difikilte sa. Èske nou an sante? Èske nou pa malad? Èske nou pran nan moman kowona sa? Bon, mwen, yon sèl bagay mwen toujou rete kwè, e ke nou menm Ayisyen, nou se yon pèp ki pase mizè anpil, nou soufri anpil. Si lavalas pa pote nou ale, se pa yon ti kowona ki ka pote nou ale. So, sa fè m ap di nou menm pèp ayisyen pou nou kanpe tèm, pou nou mete gason nan gason an nou, mete fanm an fanm an nou, pou nou ranmase kowona jan ke l vini an. Paske si kowona konprann ke l pral lage nou atè, N ap bouskile l, n ap fè l. Li rive kote l prale. Donk, m ap rele manman an. E èske nou sonje e klip ke nou te fè ki te rele lè manman an t ap di m konsa ke e m sipoze al jwenn madanm mwen la, ebyen se la madanm nan la ki dèyè m. Manmi Nana, vous voulez dire quelque chose à le peuple, non? Sa se la madanm nan ki te jwe wòl manman ki te di konsa, ou gen 85 moun k ap gade w la, manman ki te di konsa ke Lesèn fò al jwenn madanm ou, e se li menm tou ankò ki te jwe menm wòl lan kote l te di ok, ou se pitit mwen, ou mèt fout al rete jwenn. Salut le peuple. Salut! Salut tout le monde! Sa m vle di nan moman la, nou konnen gen maladi kowona k ap fè raj. So, konsèy mwen gen pou nou, pwoteje tèt nou, lave men nou, pran prekosyon nou paske nou se yon pèp ki kwè nan Bondye, pansan ke Bondye ka fè dènye mo a, ka di dènye mo a pou nou. Se sa m te vle di nou. Ok. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sa se te manman m ki t ap pale la. Manman natirèl mwen, vous voulez dire quelque chose, manmi? Wi, m vle di quelque chose, wi. Di quelque chose. Se bonswa. Bonswa. Tout le monde entier ap tande nou sou telefòn jèn jan Mackenson Souffrant. Nèg pen an. E nèg pen an. E ke m byen kontan aprè midi sa. L ap pale, l ap di nou bèl bagay, pou aktivite pou maladi kowona pa fatige nou nan mond lan. Nou remèt batay la bay Jezi pou Jezi kapab delivre nou nan tout pwen sikonstans nan lavi a. Amen. Epi mwen di nou, gras Bondye avèk nou. An nou rete fèm pou Bondye fè konba a rive lwen pou nou. Thank you, merci beaucoup, bye bye. Thank you, Amen, wi. So di m non, e mezanmi sa fè lontan e nou pa fè ti pale. Donk, kisa nou regle? Anvan tou, bon m kontinye e salye moun ki la yo. M ap salye Fredo, malgre w di ke m pa gen bèl manman, m byen kontan pou ou, ou menm ou gen bèl manman, Fredo. N ap salye Tania Laguerre, n ap salye Dany Estral Konbyen, n ap salye Sab Joseph, e n ap salye Sendy Lenz. E mwen pa vin la pou m rete, m jis te vin fè yon ti pase la pou m di nou bonjou e bonswa. E n ap salye Natou, fanm Yogan toutan. Wi, se konsa. E n ap tou pwofite salye w tou dans la part de Marquise ki pa la ansanm avèk mwen la, men ki salye nou. E wi, so, di m kòman, kisa nou regle, kisa nou fè, konbyen moun ki gentan ansent nan moman kowona sa, paske nou konnen byen nan moman la, nou pa gen anyen ki serye ke nou ka fè, se sèlman manje epi fè la choz. Donk, Nou pa soti deyò sa. Anpil pitit pral fèt wi nan mwa desanm. W ap mande. Oh, Fredo, m pa konnen, e kòmsi m wè w te ekri nan youn nan kòmant yo, ou di m pa gen bèl manman. Oh, sorry Fredo, ou di m gen bèl manman. Ok, sorry brother pa m, sorry, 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 hein. E oh, mesye, m bliye, m te gen mon petit prince est avec moi aussi. Il voulait dire quelque chose. Misye ap manje kèk pen la. Mon petit prince de pain. Wi. Misye ap kraze yon bout pen la, comme tu peux remarquer, avèk cheve rèd li a. Donk, Ebyen se kòm nou wè la, mwen menm nou ka wè depi sou bab mwen, m son nèg ki ret lakay mwen paske nou ka wè bab yo pa tout. Yes, papi. Vous voulez dire quelque chose à les gens qui nous regardent maintenant? What? Le chinois. Ban m tradui pou misye. Li di l salye nou tout. Nan non Jezi. Kòman nou ye nan moman kowona la? C'est le chinois. What else? Mwen menm mwen byen gras a Dye. Mwen avèk papa m. Men misye manje tout pen yo. What else? Anything else? Enben sa te Kadè k t ap pale avè nou. Nou konnen nou pa pale. Wi. Nou pa konprann langaj bebe a, mwen m t ap tradui pou nou. Yes. Alright. So, nan moman kowona sa la, ki aktivite nou kreye lakay la? Konbyen pwa nou gentan pran? Konbyen pwa nou gentan pèdi? E konbyen moun la ki gentan gen yon mwa ansent? Yeah, m bezwen. Ou gen ki gen 2 mwa ansent? E fò nou di m, paske m konnen. E gen nenpòt 3 mwa, paske depi mas kowona la fè raj. Ah wi! Di m non, konbyen, paske bagay yo fèt, you know, bagay yo fèt. Yeah. Pandan se tan, wè ta misye. Ok. Nan moman la, son sèl djòb, manje, bwè, epi fè. E pitit pa pwòp ou ta ye vre. Mwen travay Kadè. Manje, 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 baz. Manje, manje. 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 Oh non, yo pa vle, yo pa vle. Thank you. Yo pa vle, yo pa vle, monchè. Wi. Carter. Say hello. Say I love you. I miss you. Carter is a good boy. Yes. I love you too. Oh, he said he loved me. I love you too. But I love you. Ok, n ap kite sa. Ebe! Yeah, he's a big boy. He's a big boy. Bon, mezanmi, se, ou konnen. Nou ka wè la, e, Onko. Sak pase ou pa fè video ankò? Yeah, m toujou fè video, but ou konnen nan moman la, aktyèlman la, nou toujou pran o mezi de prekosyon. Paske pou m fè video, fò m chache, mache chache lòt twoup yo, moun, lòt moun yo, pou m fè video. But kounye a akoz quarantine sa la. Kounye a se Corona ki aktè nan moman an. Ah wi. Sa se manman m ki te jwe wòl. Sa l te di m al retounen bay madanm. M ta renmen nou di m ki video nou ta vle m fè avèk manman m sa, paske nou deja konnen li se yon trè bòn aktris, ki trè natirèl, e ki depoze. Ki video nou ta vle m fè avèk manmi m au futur? Manman, kamera se ou. Oh! Manman, an palan de sa, m gon bagay m te vle di w wi. Manman, èske w wè l ta nòmal pou m ta marye avèk Ti Lèlèn? Malgre ke w konnen m avèk Ti Lala. Men non, l pa ka konsa. Sa fè sa? I mean, se gason m ye, m ka gen de fi alafwa. Non. Se swa w gen youn, ou kenbe youn, ou lage lòt lan. Men manman, èske w panse konnen avèk tout gason ki gen sou latè a, e ke yon fi dwe gen yon sèl gason? Non, se yon chwa pou fè. Ki chwa li la? Ou fè yon chwa yon moun. Poukisa m oblije fè chwa lè ke. Ou te ka gen 10 fi, men pami lè ou chwazi moun ki ka pi apwopriye avèk ou, kòmsi ou santi w ap byen ansanm avèk li. Men manman, gon bagay ou pa konprann. Ou chwazi ret avè l. Wi, m renmen Ti Lèlèn. Ou pa oblije gen Ti Lèlèn, Ti Lala. But manman, m renmen. Se swa w chwazi Ti Lèlèn ou Ti Lala. Men tande manman, fò tande. M renmen Ti Lèlèn. Ti Lèlèn se mennaj prefere m, men fò w konprann Ti Lala gen kòb manman. Li ka ba w lajan, li ka chanje lavi nou nan yon sans. Sa se pa yon vrè lanmou li ye. Se pou lajan ou jis renmen Ti Lala. Oh oh. Bon Ti Lèlèn di li pral pot kòb ba ou manman, ou pa ka jis. Non, pa kesyon. Pa kesyon. Men fò w ban m sipò a. Non, pa gen sa. Moun ki renmen w tout bon vre a, li renmen w a tout li menm. Li pa bezwen se lajan pou l ofri. Une fwa ke li pa gen lajan ankò, pap gen lanmou. Li pa gen lajan ankò, pa gen lanmou. So, ou pap apwouve Ti Lèlèn? Non. Se moun ki renmen w ak tout kè a. Lè w malad, l ap kanpe avè w, nan maladi l kanpe avè w, nan povrete li avè w, nan richès li avè w. Se moun sa ki moun ou, moun de kè w. Men moun ki k ap ba w lajan, k ap push ou, ba w, men se pa yon lanmou li ye vrèman. L ap achte lanmou. Pa gen yon laverite ladan l, pa gen yon senserite nan lanmou an. Enben, e sipriz sa m te sere pou ou. Tilala achte yon bèl grenn machin pou ou, pou l pote pou ou, pou w ka jis aksepte nou ansanm. Bon, si se pou sa, li mèt kenbe machin nan, paske mwen menm, m pa ta ka rann pitit mwen malere poutèt lajan, poutèt byen. Kote kè moun nan ye a, se sa, se la pou l rete. Ou ka genyen, l ap ba w lajan, l ap ba w tout sa w vle, whatever, sa w bezwen, li ba ou li, men l ap rann ou malere nan lòt sans, paske kè w pa pou li. Lè w ap avè l, ou p ap santi w byen. Paske se pou lajan. So, manman, ou vle di m paske m renmen Ti Lèlèn, alò, ou pa twouve sa ase, m pral marye avè l, ok, m renmen l sèt, men si Tilala ap byen fè bagay yo, manman, ou ka wè l ap byen fè bagay yo. Lòt jou la, wòb ou wè w te mete sou ou t al nan maryaj Joseph lan, ki te koute 375 dola, kiyès ou panse ki te achte l pou ou? Bon, sa se ou menm avèk li, men se pa t mwen ki te konn, m pa t konn bagay konsa, pa t mwen ki te mande l li. Dayè, sa gen anpil danje ladan l tou. Kòmsi lè yon fi ap envesti nan ou, ou pa renmen l vre non, men se pou lajan ou renmen l. Ou konnen to ou ta, l ap vin konn ou pa renmen l, l ap dèti w. E tandiske moun ki renmen w ak tout kè l la, whatever jan bagay yo ye, l ap reziye l avè w. Oh, manman, m pa t panse l konsa non. M pa t panse l konsa. Paske l ap di, ah, entèl pa renmen m, se kòb mwen l ap eksplwate. L ap dèyè tiye w. Si l pa ka tiye w pa maji, l ap voye tire w. L tire lajan l non. Paske w pa t renmen l vrèman. Se bafre w t ap bafre l. Manman, lòt jou tou, ou fè m yon bagay m pa renmen non. W ap tande? M ap tande w. Ou konn sa w fè m pa renmen an? Se ke nan tout vi mwen, ou toujou ap mete, w ap chèche yon jan pou mete m nan ladwati. Men se sa ki reyalite w, manman. Men sa ke m konstate, manman, tout tan m ap grandi, ou bay manman m, ou bay papa m rien que ladwati. And yet, li fè w mal. Epi w vle m rete avèk ladwati? Poukisa? Non, li ka chwazi fè m mal. Men m konnen se nan ladwati la ke verite a ye. Mwen oblije kenbe w ladan l. Paske lè w pa nan dwati, se lamò. Imajine ou gen 4, ou gen 4, 5 mennaj, se pa vre? Ou bèl ti gason. M pa gen tout sa non. W ap fè lapli e le bo tan. Sa di, lè w renmen avèk moun nan, ou avè l, li gen espwa de ou. Li konte sou ou, li di a bon, to ou ta mennaj mwen ki pou marye avè m. Ou konprann? Li gen pou l fè yon vi avè m. Epi yon bon jou ou leve konsa. Talè manman m gon phone call la talè. Hello? Oh. Ti la. Manman manman la. Ah. Manman. Non, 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 non. Yeah. Ou pa ka pale? Non. Yeah. Wi. Pawòl la pa ka soti? Ti Lala, pou nou pale. M konprann. Ou pa konnen timoun mwen ye. M pa t pase maladi renmen tou. Ou vle pale a mwen? Non, m pa bezwen pale. M pa vle pale. Manman, pa fè sa. M pa vle pale. E ki mele m li tande. Oh, non pa di sa cheri, ou ta sanble mwen m pa apresye w. Ou konnen paran ayisyen, li jis, non pa, li apresye w, li apresye w wi. Ok, Ti Lala ban m di w yon ti bagay cheri. Fòk nou pale. Koute m, koute m. Tande m sa m pral di w, tande sa m pral di w, tande, ah. Ok, ou mèt pale mwen, m ap, apre sa pou m pale mwen. Ti Lala nou p ap ka fè sa ankò non. Bon, rezon k fè nou p ap ka fè sa, ou konnen byen ke m se yon nèg ki fiyanse ki pral marye, right? Ou konnen byen ke m fiyanse, m pral marye, m gon lòt moun ki renmen. E poukisa w aksepte m ansanm avè w? Kisa k ladan pou ou? Kisa w konte retni nan sa? Sa p ap abouti a anyen dayè. Oh, e se pa anyen, ou jis renmen m. Yeah. So, tout sa w fè pou mwen, w achte rad, w achte machin, w achte sesi, pandan ke w konnen m gon moun mwen marye ki pa ou menm, e sa pa anmède w. L ap ba w fil. So se pa anyen. L ap ba w fil mòl. Oh! Donk, si sa pa anyen, sa fè m raple m, yon mwa ou 2 mwa de sela, w achte yon abiman pou mwen, m al nan yon fèt. Pandan m nan fèt lan, w vin ou dezabiye m nan fèt lan, pou ki rezon? Paske ou k te achte l. Poukisa w fè sa? Ou kòmanse ban m rezon. Manman, kite m pale avèk ti fi. Kite m pale. Poukisa? Manman. Non, poukisa k fè w fè l? Paske rezon, m ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa paske ou, dayè ou konnen byen ke m pa tèlman renmen w. Enyèt, ou pa janm sispann okipe m. Men chak lè pou fè m wont nan sosyete paske w ap ban m de twa grenn dola, ou toujou fè l. Poukisa w fè sa? Oh! Ebyen, m ap di w byen cheri, wè. Manman m sot fè yon ti pale avè m la, mwen konprann li. Manman m fè m wè ke jwèt sa n ap jwe a se yon jwèt ki danjere. M ap di w sa sensèman. Ou konnen m pa renmen w. M pa renmen w. Donk, mwen deside pou m pa pran kichòy nan men w ankò. Ou wè rad la w t achte pou mwen avan yè la pou l t al nan maryaj Joseph la? M ap voye l ba w ankò. M p ap mete l non plis sou do m ankò. M pa t konn si li t achte l. Non, Ti Lala, sèt, sèt, paske ou pa ka, mwen vin rann kont ke ou pa ka fòse yon moun renmen w e ou pa ka achte lanmou. Tout lanmou ka achte, se lanmou ki ka kraze, ki ka detwi a dans un clin d'œil. Paske l pa natirèl. Paske vrè amou. Ça se donne, ça ne se vend pas. Ti Lala, sa m ap eseye di w la, vrè amou pa gen pri pou li. Yeah. Men wi cheri, wi, lajan enpòtan, men lajan se pa tout bagay. Bon, gade, imagine toi, pran ou menm kòm egzanp. Gade a chak fwa, konbyen tan w ta vle m sòti ansanm avè w, pase moman avè w, pase sesi, m pa janm ka la, pou ki rezon? Chak lè m pa ansanm avè w yo, se avèk Ti Lèlèn ke m ye, paske se li ke m renmen. Men sa pa anpeche m pran nan men w, paske, hey, ou ban mwen, mwen m deside pou m sa, paske antank yn fanm, lè w bay, ou toujou gon espwa dèyè, m pa konn ki espwa ke w genyen. Paske yo toujou di m ke lè yon fanm ba ou, l pa janm ba ou pou granmesi. So, ki espwa pa w? Donk, avan w kontinye bati de espwa ke w vle fè a, mwen menm m deside pou m arèt sa paske m pa gen espwa pou ou, m pa gen anyen pou m ofri w. Paske kè m pa nan men w. Kè m se nan men Ti Lèlèn ke l ye. I'm sorry, Lala, I'm sorry. Well, well, c'est tout, c'est tout. Wi, nou fini. Wi, nou fini. So, ou pa bezwen ban m kichòy ankò. Si w le fo tout sa w ban mwen, m ap remèt ou. Dayè, m rann kont ke yon jenn gason ki met nan tèt li se pran kras nan men jenn fi, se yon jenn gason ki. Afè lanmò l l ap jere. Exactly. Donk, mwen menm, mwen deside. Li mache ak tout sèkèy li anba bra l. Wi, manman m k ap pa. M pa timoun piti, ou pa ka ap rele m gason manman, Ti Lèlè. Ti Lèlè, ou pa ka ap rele m gason manman, m se yon granmoun, m fè sa m santi m byen, mwen m santi ke sa n ap fè a l pa bon. Mwen des. Oh, oh, ou di m p ap viv, ebyen m ap viv, cheri. Wi, m konnen Ti Lèlè pa gen kòb, li pa gen anyen pou li ofri. Men sa l ofri m nan, li pi fò ke pa w la ki ka rann mwen deside ke se li m vle. Se ke lanmou m jwenn nan li menm nan, li pa nan ou menm. Paske sa w ap ban mwen an, se w achte, se achte m achte l nan men w. Non, se achte w achte l nan men m. M pa bezwen fo lanmou, cheri. Sorry, Lala, I'm sorry. Non, se pa manman m ki fè m fè sa m fè a, m fè l paske m vle. Wè. Enben, ok, se te yon plezi. N a pa. Oh, apa w ban m madichon? M mande Bondye kou m mouri m kadav ou pa ka tiye m. Bon, bin fil. Gade, m mande Bondye, gade, m mande Bondye m manje 10 pen kote m chita la ou pa ka. Bon, bin fil, li pa ka fè w anyen. W ap tiye m. Bobin, bobin. W ap tiye, ou konn kòman m te fèt? Manman. Oh, oh, enben, nou pral wè sa, oh, oh. Fòk li ta pran m avan l pran w. Si li pa ka konte grenn wo, oh, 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 non, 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 oh, bon, ou fèk fè yon erè la, pou w ap derespekte manman m, woy, bon. Si li pa ka pran grenn sa bon, bon, wè, ou pot ko konnen si w te pèdi m, bon, kounye a la ke w ap derespekte manman m, bon, ou chire nan tou sa k pa ye. Non, oh, bon, ou pèdi pari nèt. Manman m lougawou, l te manje. Ah, ah, non, monchè. Bon, m di w yon ti bagay. Bon, ou konn sa k pase? Guess what? Bon, m di w yon ti bagay. Tande byen sa m pral di w la. Guess what? Manman, Yeah. Je m'excuse, tu as tout à fait raison. Je suis désolé. Paske m panse bagay yo nan lòt sans. E ou gen rezon, man. Paske m vin rann kont ke Ti Lala se achte l t ap achte m e m pa gen pou vann. Donk, Le vrai amour ne se vend pas. Ça se donne sans rien en retour. Je suis tout entièrement d'accord avec toi, maman. Tu as tout à fait raison. Donc, le vrai amour, ça ne coûte pas l'argent. Non. Ça n'a pas de prix. Ça doit tout devient tout naturel, hein. Yeah. Donc, si une femme pense qu'elle peut t'acheter avec l'argent, donc c'est désolé. C'est désolé. Donc, maman, je te promets ke m ap rete avèk sèl Ti Lèlèn e m p ap manje kras fanm ankò. Paske kras fanm se pwazon. Right, manmi? Tôt ou tard, li p ap bon pou ou. Wi. Paske li gentan mete nan tèt li, li gon bagay l ap jwenn nan ou e ke l p ap janm jwenn li. Tôt ou tard, l ap wè lanmò ki pou detwi w, pou l kapab gen rezon. E kite m di nou sa, se te jis yon ti koutwazi, se pa vre, se te jis yon pou m ap montre w lè yon moun gon natirèl lakay li, sa se manman m. Se jis yon ti jwe nou t ap jwe, yon ti demonstrasyon, men se pa vre, there's no ti lala, there's no ti lèlèn. Paske mwen gon moun ki ekri talè a, m pa renmen l ankò. Sa l pa renmen? Mwen menm, I guess, non, se pa vre, se jis yon ti bagay ki ka, m ap montre w ke avèk li menm, nou ka fè bagay nòmal, ou konprann, videyo nòmal. Gen bagay. Yeah, gen bagay. Gen bagay. Ou wè talè a l ta 80, kounye a gen 320. Gen bagay. Yeah. Donk, wi, so, sa m te vle fè nou konprann, mezanmi, jèn gason ki ap pran pretèks manje lajan fi, swadizan paske w sispèk fi a renmen w. Yeah. Jis paske yon fanm renmen w, paske anpil fwa tou nou menm medam, lè nou kite lanmou nou, nou kite lanmou an pran yon pwen ke lanmou an dirije nou. Nou toujou met nan tèt nou, si m achte bagay rad a non bay misye, si m achte machin bay misye, si m se si, se sa pral fè. Yon nèg ki pa renmen w, kèlkeswa sa w ba li, li p ap janm renmen w. Ou konprann? Donk, medam. Se kè a pou w jwenn avan. Exactly. Gen nan nou menm ki gen timoun, nou gen fwaye, nou pa okipe pitit nou, nou pa sesi, n ap envesti nan yon nèg ou konnen byen nèg la pa renmen w. Ou konnen byen yon sèl bagay ke lè l vin asou kabann nan, li fè w plezi. Men apre tou, kisa ankò? Ou ka santi ke nèg la pa renmen w. Donk, si yon moun pa ka aksepte w pou moun ke w ye, avèk sa w ka ofri, avèk sa w pa ka ofri, then li poko nèg pa w, li poko fanm pa w. Donk, ou ensimen nou fèmen bèk ou. Manman boy. Ah, Gaus, Alex, se pa vre, se jis yon ti demonstrasyon, se pa anyen serye. Mwen gen gran sè m la, Mitazia Souffrant, ki anba live la la, n ap salye Mitazia di kote, m pa menm konn kote manman raje a rete, but ok. Donk, nou pa prete, nou pwale. So, manman, ou gon dènye choz a dire? Oh, Anderson te la tou, manman. Manman. Non. Anderson? Oh, m konn se pa Anderson t ap di nou. Ti nèg wa, wi. Andy? Andy? Yeah, Andy te la. Oh my God! Yeah, eben. Nou prale, wi. Damn. Ok, m te kontan avè nou, guys. So, m swete pwochèn fwa, n ap fè nou kontan, pi byen kontan ke jan nou fè l jodi a, ok? Egzakteman. Sa se yon bagay nou sot fè la san jis yon ti enpwovize. Yeah, enpwovize, epi nou sot fè l. Yeah. E nou gen kèk videyo k pral vini la trè to. Kote ke manman m li menm, sonje, m ap di nou yon ti bagay. Manman m la pou l jwe ni de, ni move manman, li la pou l jwe ni bon manman. Ki vle di se egzanp n ap pote. Egzanp ki bon manman, egzanp ki pa move manman. Si nou ap gade de dènye nimewo videyo m sot fake, kote ke lè m vin jwenn li, li mete m, li fè m al jwenn bagay, epi gen kote tou m tounin, li aksepte m rete. So li jwe tou lè de. Ki vle di, se de senaryo ke nou konstate e ke nou konnen ki fèt ase souvan nan pwòp kominote nou an. Donk. Sitou kominote ayisyèn nan. Wi. Donk, thank you. E n ap kite w ale. Pase yon trè bòn sware. Se te yon plezi m te ansanm avèk nou. Que l'amour et la grâce de Dieu soit avec vous. Gade yon fo ri misye ap ban m la. Thank you. I love you, love you guys. Good job, mommy. Love you. Gason tèlman mechan. Kijan yon fanm ak ka konnen si l renmen w? Ah, ou pa egare. Gon bagay nèg la fè ou ka santi li gen pasyans avè w, li tolere w, you know, li ankouraje w, ou konprann, e li rele w ase souvan. Li pase tan ansanm avè w. Yeah. Li sipòte w, ou konprann, li fè w, li ba w espwa, li pouse w fè sa ki bon. Li fè w renmen tèt ou. Li kanpe bò kote w, ou konprann. So tout sa yo se son de siy ki ka demontre ke, men depi w wè nèg la parèt, ou wè l gentan ap mande w, oh! W anfòm wi bebe! Lavi kraze. Ou wè nèg sa son sèl bagay cheri, m pa ka tann kilè m al sou kabann nan. Manje vin manje cheri, pou l lage. Manje fin manje pou l lage. Poze tèt ou kesyon pou di kèt. Depi w wè nèg la vini se yon sèl kesyon, ou ka konprann ke nèg la bagay ok. But, you know. So medam, fè atansyon. Alright. Ou sanble ak matant mwen, manmi. Ou sanble ak matant li? Men li pa twonpe ou pa manti. Ok, m ale guys. Si m koute nou la, m pap rete. M pap rete. Nou pa fè jounen an la. Nou prale. Se te yon plezi. Pase yon bon sware. Que l'amour et la grâce de Dieu soient avec you. Patenketata, patenketa, patenketa. Gras Bondye avèk ou. Amen. Bye bye. Au revoir. Yes, papi.